Bonjou, bonswa avèk tout zanmi telespektatè nou yo. Non pa mwen se Jean David Delzens. Mwen travay nan pwojè SSA SGBV Artibonite pou Medsen San Fwontyè. Mwen kontan le fèt ke m fè pati de panèl sa ki pral debat yon sijè ekstrèmeman enpòtan avèk nou. E jan n ap gade la, mwen pa pou kont mwen, mwen gen 2 kòlèg avèk mwen. M ap lese lesyen avèk yo pou yo kapab prezante yo. Bonswa Genèse, bonswa Barbara. Salut David, salut Genèse, non pa m se Jean Marie Andaika Barbara, mwen fè pati de ekip pwomosyon sante. Se yon plezi pou nou debat ansanm sijè sa a ki gen a wè avèk vyolans seksyèl kòm urgence médicale et ses conséquences. Bonjou David, bonjou Barbara. Non pa m se Charles Genèse. Alò, se yon plezi pou m prezan ansanm avèk nou pou nou kapab debat sijè sa a. Mèsi Genèse, mèsi Barbara. Jis avan nou antre dirèkteman nan sijè nou, n ap pran le swen pou nou kapab remèsye tout lòt manm ekip pwomosyon sante a pou sipò yo pou nou kapab reyalize bèl videyo sa. Kounye a n ap antre nan sijè nou jan nou te anonse l deja ki se vyolans seksyèl kòm urgence médicale et ses conséquences. Jan nou kapab konstate li nan dènye moman sa yo, keseswa ann Ayiti oubyen nan lòt peyi, nou wè gen anpil zak vyolans seksyèl k ap komèt nan kominote yo. Men se kisa vyolans seksyèl la ye menm, Miss Barbara? Mèsi David. Vyolans seksyèl la se kisa l ye? Se tout zak oubyen tantativ, kòmantè ou avans on lòt moun kapab fè sou on lòt moun san ke li menm li pa bay konsantman l, men ki gen karaktè seksyèl ladan l. Alò, selon definisyon ou bay la, vyolans seksyèl la se tout zak, tantativ, avans, kòmantè a karaktè seksyèl yon moun kapab fè sou yon lòt moun. Sa fè m kwè ke gen plizyè tip vyolans seksyèl? Efektivman, David, gen plizyè tip vyolans seksyèl on moun kapab sibi. Genyen vyòl, sa nou rele kadejak nan kominote nou an, kote ke moun nan li menm, lè li ap vyole moun nan, genyen penetrasyon ladan. Sa vle di moun nan kapab itilize yon objè kèlkonk, swa yon balèn, oswa yon berejèn, oswa yon konkonb, pou li entwodui nan pati entim moun sa a. Pou ranfòse sa Miss Barbara sot di an de vyòl oubyen sa nou rele kadejak lan, se lè yon moun fòse fè bagay ansanm avèk moun nan, oubyen li itilize yon objè kèlkonk, pa egzanp kreyon, yon berejèn, yon konkonb oubyen dwèt men moun nan, jous pou l rantre nan pati entim moun nan, tankou nan bouboun li, nan twou dèyè li, oubyen nan bouch li. Gen lòt tip vyolans seksyèl ke nou kapab rankontre tankou tizonnay ou ankò asèlman seksyèl. Se lè moun nan li fè de kòmantè oswa de jès a karaktè seksyèl a repetisyon, swa pa egzanp lè l manyen dèyè moun nan oswa lè l manyen tete moun nan, oswa kòmantè yo tankou ou gen bèl dach, èske ou se yon tifi ki vyèj, oswa èske w ta, ki pòz ou renmen pran lè w ap fè bagay. Fòk nou pa bliye tou ke jès sa yo menm, se lè li deranje moun nan, ou kapab toujou pale de asèlman seksyèl ou ankò tizonnay. Gen lòt tou ki se pedofili. Pedofili a se kisa l ye? Se lè granmoun nan li menm li gen yon atirans seksyèl anvè yon timoun piti. Nan kominote pa nou an, yo souvan rele moun sa yo pedyat osinon zokiki. Nou genyen tou ensès, sa nou rele ras kabrit la. Se lè yon manb nan fanmi an gen relasyon entim, relasyon seksyèl ansanm avèk on lòt manb nan fanmi lan. Tankou pa egzanp, on kouzin kapab gen relasyon seksyèl ansanm avèk on kouzen, yon papa gen dwa gen relasyon seksyèl ansanm avèk on pitit. Konsa tou kapab jwenn menm manman sa li menm li gen relasyon ansanm avèk pitit gason l nan fanmi an. Nou gen yon lòt ki se eksplwatasyon seksyèl. Se lè moun nan itilize otorite l, pouvwa l pou l fè bagay ansanm avèk yon lòt moun pou l kapab ba l yon avantaj. Ann pran le ka pa egzanp, yon direktè ki genyen pou l bay yon anplwaye yon travay. Men li pwofite de sitiyasyon sa pou l kouche swa jèn fi sa oswa jèn gason sa pou l kapab ba li travay la. Sa yo se tip vyolans seksyèl ke nou rankontre nan kominote yo, men gen anpil lòt toujou ke nou pap gen tan etale sou yo. Mèsi Miss Barbara, ou sot ba nou anpil egzanp, anpil tip de vyolans seksyèl. Nan kadejak la, ou pale de yo penetre moun nan swa nan anis, swa nan bouboun pou fi yo. Sa montre m ke se pa sèlman fanm ki kapab viktim de vyolans seksyèl, menm gason tou kapab viktim de vyolans seksyèl yo. Alò, anpil fwa, mwen konn tande y ap di vyolans seksyèl la se yon ijans medikal, men se pou kisa menm? Efektivman, David, nou konsidere vyolans seksyèl lan kòm yon ijans medikal Paske yon moun ki viktim de vyolans seksyèl, e sa kapab koze de grav konsekans sou lavi moun nan. Pa egzanp, nou gen konsekans fizik, sètadi sa w kapab wè sou kò moun nan. Pa egzanp, je moun nan kapab pete, bra l kapab kase, epi answit, pye l kapab kase, etsetera. Nou site tout sa yo, se paske nou konnen nan moman vyolans lan kapab gen anpil fòs ki kapab abouti avèk tout rezilta sa yo. Aprè konsekans fizik lan, nou genyen lòt konsekans toujou. Nou genyen konsekans medikal. Konsekans medikal la, kote ke viktim nan, li kapab atrape yon enfeksyon seksyèlman transmisib, sa nou rele enfeksyon moun pran nan fè bagay yo, tankou sifilis, yon VIH sida, etsetera. Viktim nan, li kapab ansent avan lè, oubyen li ansent san l pa dakò. Li kapab atrape lòt maladi toujou, tankou sa nou rele epatit B a, oubyen yon tetanòs. Nou gen konsekans sikolojik. Konsekans sikolojik lan, kote ke moun nan li kapab strese anpil, li kapab soufri twoub di somèy, sètadi swa li dòmi mwens oubyen li dòmi plis. Epi answit li kapab soufri ankò twoub de lapeti, swa moun nan li pa manje jan l te konn manje a, oubyen li pa manje ditou. Epi answit nou kapab konstate imè moun nan li chanje, moun nan te kapab yon moun ki te vrèman saj, ou wè moun nan nenpòt sa w di l li prèske pou enève sou ou. Epi answit ou kapab wè moun sa li menm li repliye li sou li menm, e sa ka rive nan dòmi ou wè moun sa ap reveye, l ap pale byen fò nan dòmi oubyen l ap pale nan dòmi. Epi answit konn gen de konsekans ki pi grav toujou, moun nan menm konn arive tiye tèt li. Answit nou gen konsekans sosyal. Konsekans sosyal la, moun nan kapab twouve l nan sitiyasyon kote ke y ap lonje dwèt sou li, sa nou rele stigmatizasyon an. Epi answit, yo kapab mete moun sa apa nan sosyete a, sa nou rele diskriminasyon an. E anpil fwa, ou konn wè moun sa li menm li fè retrè de yon seri de aktivite sosyal, kote ke li pa al lekòl, li pa al legliz, li pa al travay, li prèske pa soti. Li menm li mete tèt li an karantèn dèfwa. Epi answit, ou konn wè pwòp fanmi moun sa li konn imilye moun sa, l ap pale mal de li. Epi answit, ou konn wè e pafwa moun nan li vin sibi sa yo rele chantaj lan, kote ke gen lòt jèn gason ki te konnen yo te fè vyolans, yo te fè kadejak sou moun sa, y al dèyè pa yo. Epi answit, ou konn wè yo konn fòse moun sa yo, yo marye. Mèsi Miss Genèse, ou pale nou de plizyè fòm de konsekans, tankou konsekans fizik lè moun nan li viktim nan pwòp kò li, tankou li blese oubyen li fraktire, konsekans medikal lè moun nan atrape yon maladi, tankou maladi moun pran nan fè bagay, konsekans psikolojik lè moun nan kapab gen yon twoub nan lespri li. Ou pale nou tou de konsekans sosyal, pa egzanp lè sosyete a mete moun nan sou kote, lè moun nan tou li retire tèt li. Kounye a, pou nou evite tout jan de konsekans sa yo, yon moun ki viktim de kadejak oubyen yon lòt tip de vyolans seksyèl, se kisa li kapab fè? Se kisa li dwe fè? Mèsi David pou kesyon an. Pa bliye nou te di nan prezantasyon an, vyolans seksyèl la se yon ijans medikal. Si l se yon ijans medikal, yon moun ki viktim de yon vyòl, sa n rele kadejak la, oubyen yonn nan tip de vyolans ke nou sot site la yo, li dwe ale prese prese nan yon sant sante ki pi prè l, oubyen ale nan sant jèn pran menm, nan mwens ke 72 zèdtan oubyen 3 jou pou l kapab resevwa swen. Si w Gonayiv, w ap jwenn swen medikal ak sikolojik nan Sant Jèn Pran Menm, ki sitye li nan riyèl Djodjo, Kafou Basen, epi answit w ap jwenn sèvis Medsen San Fwontyè yo tou nan lopital Raboto, ki sitye li nan ri Egalite, epi answit w ap jwenn sèvis Medsen San Fwontyè yo tou andan Sant Sante Kasolèy lan, ki sitye li nan blòk Kasolèy, ri Kristòf. Answit, si w Pòtoprens, w ap jwenn swen medikal ak sikolojik nan klinik Pran Menm, ki sitye li Dèlma 33, ri Kènizan nimewo 7. Si w bezwen plis enfòmasyon sou vyolans seksyèl avèk sèvis MSF yo, ou kapab konpoze nimewo sa a ki se 81 08. Tout apèl yo gratis epi yo sekrè. Mèsi Miss Genèse. Alò ou sot pale nou de 3 jou ke yon moun pa dwe kite pase pou li kapab al pran swen swa nan yon sant sante oubyen lopital ki tou prè li. E si sa ta rive plis ke 3 jou deja pase, èske moun sa pa bezwen al pran swen ankò? Li toujou bon pou moun nan ale avan 3 jou, men si tout fwa 3 jou sa a ta gentan pase, li trè enpòtan pou moun ki te sibi aksyon sa a kapab al pran swen paske gen de konsekans ki kapab dire tout lavi moun nan. Alò nou rive nan fen prezantasyon an, nou di mèsi avèk Miss Genèse e Miss Barbara pou patisipasyon yo. Alò sa ke nou dwe kenbe nan tèt nou se ke vyolans seksyèl la oubyen kadejak la se yon ijans medikal. Kèlkeswa tip de vyolans seksyèl ou viktim, ou kapab al pran swen prese prese avan 3 jou pase. pou nou kapab evite konsekans yo, e menm aprè 3 jou tou, nou kapab al pran swen nan yon sant sante oubyen yon lopital ki pi pwòch nou. Pa bliye, si ou Gonayiv, ou kapab ale nan Sant Jèn Pran Men ki nan Kafou Basen, riyèl Djodjo, e ou kapab ale tou lopital Raboto ki angle nan angle ri Petyon e ri Egalite, oubyen Sant Sante Kasolèy ki nan blòk Kasolèy, ri Kristòf. Si w Pòtoprens, ou kapab ale nan Klinik Pran Men, Dèlma 33, ri Kènizan, nimewo 7. Gen yon lin tele.